Pote pou moun yo, pote pou moun yo. Vwala, medam, mesye, nou nan mache enfòmèl komin Lèzanglè. Donk, se yon mache ki toujou fèt chak mèkredi. Kote w ap wè yon pakèt moun reyini sot nan tout komin, soti, ebyen, Aken, Pòtapiman, Okoto, Chadonyè, Wòchabato, Tibiwon. Yo vini pou yo kapab vin nan mache sa, pou yo vin achte. Pa bliye, depi byen lontan, Lèzanglè se toujou grenye kot sid lan. Lè nou di grenye yon zòn, donk se la lè w vini w ap jwenn tout kalite, ebyen, engredyan, tout kalite danre pou achte. Pa egzanp, w ap jwenn mango, bannann, zaboka, kakawo, veritab, pwawo, anana. Jan ke n ap swiv la, si n voye zye nou atè a, n ap wè yon pakèt bannann. Donk, e n ap remake ke mache a pa gen moun, tèlman li gen ase bannann. Donk, moun yo pa ka fin achte paske w ap gade pifò bannann yo rete la, yo pa menm kapab fin vann. Donk, lè nou voye zye nou pi wo la, n ap wè anana. Ok, donk, n ap wè bèl anana. Bèl anana, malerezman, sanble pa gen ase moun pou ki achte yo, paske nou konnen depi lè ke Pòtoprens eta sa, depi lè ke Pòtoprens nan nivo sa, ebyen, moun yo pa al vann Pòtoprens ankò paske pa gen wout. Donk, prèske tout danre yo, yo rete la nan komin nan. E yo pa kapab monte kapital paske se pa bato pou yo ta pase pou y al vann. Donk, sa se yanm, jan n ap swiv la, sa se bèl patat. Wè, pakèt bèl patat. N ap salye Asline Martin ki anba live lan. Johnny Colin, zanmi pa m. Ebyen, nou kapab sipòte Zangle Imaj Media pandan ke n ap voye etwal e yon fason pou n kapab fè travay la pi bèl. Donk, sa se bannann yo, se toujou ti machann yo ki rete la, n ap gade anpil anana. Gen anpil, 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 anpil anana. Anpil, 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 anpil anana. Anpil grenadya, anpil anana. Ok? Anpil grenadya, anpil anana. E nan mache a, madam, mesye, jan n ap montre m nan. E gade, nou kapab swiv toujou, n ap wè prèske tout fwi yo la. Grenadya, anana, yanm, pwa nwa, pwa bè, e osi abriko, bannann. Fèy mazonbèl, konnen bagay sa fè bon legim. E kokoye, donk, se konsa sa ye nan mache Lèzanglè a, jodi mèkredi a la. Donk, se yon pakèt moun, genyen ki vini avèk cheval milèt, yo vini avèk bèt, yo sele sòti andeyò pou yo kapab rantre. N ap salye Herby Léoné, zanmi pa m ki anba live lan la. Herby, nou salye w zanmi m. Ebyen, nou kapab sipòte Zangle Imaj pandan ke n ap voye etwal. Pandan ke n ap voye. Vwala. Fedner zanmi m, sa k ap fèt? Donk, sa yo se moun Zangle Imaj yo ye. Moun Zangle Imaj yo ye, moun Zangle Imaj. Moun Zangle Imaj yo ye. Eskize, eskize. M te konn rele w Kastanèt. M te konnen w. W pa konnen m? Poko raple m non, men m konnen bagay konn se ko gason. Ki kote l te lekòl la? M asire si se nasyonal la oubyen lise a. Lise a? Lise a menm. M fè setyèm. Setyèm, m te fè setyèm la, men m pa t pase, m te kite sa. Mwen te nan setyèm, m sanble nou. E ou konnen m te gen yon frè m ki te rele Woodley, mwen te rele Dayou a. Ricardo Guerrier. M te zanmi avèk Jameso, Emerson, tout nèg sa yo te zanmi m. Timoun sa yo tèlman pase lekòl. Videyo kisa w ap fè la kounya? Alò se yon live m ap fè la. Yon live. M salye Roby Dia ki anba live la. Roby Dia Lisma, Wilson Legrand, zanmi pa m, Wilson Léoné afè pa m. E nou nan komin Lèzanglè n ap fè moun yo viv an dirèk kòman sa ye. Donk nou konnen sa fè lontan gen anpil moun ki pa vini la pou yo kapab wè mache mèkredi an. Donk se toujou nan mache enfòmèl la m kontan wè. Vwala, nou gon zanmi la ki ta renmen salye yon moun. E kenbe mikwo a pou ka salye. E m ap salye tout staff ki sou entènèt la nèt. E m ap salye zanmi Imaj Espesyal. M ap salye Gilbert Gentil ki branche zanmi Imaj depi Chili. M ap salye Kense. Bon bagay, one love. Vwala, se konsa bagay yo ye a. E fanatik yo, fanatik Zangle Imaj yo ye konsa. Yo pase salye moun yo konnen ki toujou branche medya. E sa se, sa yo se moun ki renmen pataje. Pataje live nou. Nou oblije ba yo ti tan pou yo kapab salye zanmi pa yo. E n ap raple nou gen 10, 12 mil moun anba live lan. E n ap kontinye montre yo kòman sa ye nan komin nan. N ap kontinye montre yo kòman sa ye. Anpil bannann, anpil yanm pou moun ki rete Pòtoprens yo anba gang yo. E nou vin lakay nou pou n vin manje paske pa gen ase moun nan komin nan pou ki achte yanm yo ak bannann yo. Donk yo rete la y ap gaspiye. E n ap gade li gentan anviwon midi la. E anyen pa ko vann. Donk gen anpil posibilite pou moun sa yo oblije al retounen lakay yo avèk danre sa yo. Men, mezanmi, sinon yo pral rete pouri paske Pòtoprens pa jwenn machandiz ki sòti Lèzanglè ankò. Ok, paske pi fò moun yo ki ap vann isit, yo oblije pa ka monte Pòtoprens, se sèlman Okay yo kapab rive. E Okay li menm tou, gen anpil lòt zòn k ap ba li l. Donk, pa gen lòt chwa ke vini lakay nou pou nou vin manje yanm. E si nou gade plizyè kote ke nou pase, nou wè nou toujou gen pwa nwa vèt. Donk nou gen pwa nwa vèt, nou gen pwa nwa sèch. Nou ka manje nenpòt jan ke nou vle, nou kapab pran l. E nou toujou gen anana. Yon ti anana, sa se malanga. Anpil moun ki renmen malanga, hein. Konbyen nan nou la ki manje yon akra avèk bon malanga? Paske pi fò akra nou manje yo se toujou farin, ak farin yo fè yo. Donk sa se bon malanga, se avèk sa yo fè akra menm. Kontinye montre yo kòman sa ye nan mache a. N ap kontinye montre yo kòman bagay yo ye. Gade anpil machann, anpil moun, anpil moun, anpil moun vini vann, yo sòti tout kote. Gade sa son espas ke yo rezève pou yo mete bèt yo. Paske bèt yo pa ka nan menm espas kote moun yo ap vann nan. Sa se moun ki sòti pi lwen andeyò yo avèk machandiz pou yo vin vann bannann, yanm, patat, pwa, zwazi. Sa se bon zwazi a. Gen anpil moun ki pa wè stil zwazi sa, se toujou zwazi Akayè nan yo konn wè nan Pòtoprens. E sa se bon zwazi a. Donk zwazi sa li menm li pa dous. Paske si l rele zoranj li pa ka dous. Men lòt zoranj lan ki se zoranj lakayèn nan li menm li yon ti jan dous. Men sa se diferans lan. Sa se bon. Kite nou salye Bwalo zanmi m ki anba live lan, Fanò Lubin, Pierre Richard zanmi pa m. Pa bliye nou kapab sipòte Zangle Imaj pandan ke nou ap voye etwal nan live lan. Madam, mesye, nou kapab sipòte Zangle Imaj Media pandan ke n ap voye etwal nan live la. E n ap kontinye montre w kòman sa ye. N ap raple w ke nou toujou nan komin Lèzanglè, nan mache mèkredi a. Nou nan mache mèkredi a nan komin Lèzanglè. E se yon mache kote ki bay posibilite avèk anpil agwonòm enjenyè ki sòti nan komin nan. Se gras a mache sa ke manman yo leve yo. E lè manman yo pote ti danre sòti andeyò pou y al vann, se avèk menm danre sa a yo peye lekòl yo, peye inivèsite yo. Donk, madam, mesye, n ap mande Vertus, zanmi pa m. Wood, Wood, zanmi pa m, afè pa m, m salye w, m salye w tou, Wood. Wood bezwen pate avèk aransò. Sa se moun k ap vann ti kabak yo la. Sa ti machann tabak yo. Sa se ti machann diri yo. Yo poste yo atè a la. Y ap bay diri a la a gogo. Ok. Bay, mesye, èske nou konn wè gwo marinad sa yo? Gwo bout marinad. Gwo marinad. Marinad serye. Marinad serye. Bagay tout bagay, wi, lè w vin la. Gade, gade de gwo lo kowosòl. Wi, fè ji. Tankou, lè nou pran tout kowosòl sa an tou, konbyen kòb sa ka vann? Konbyen kòb li ye? Pou konbyen kòb sa? Lo sa? Sa? Wi. 60 dola. 60 dola, e lo kowosòl sa? Lòt de Teliska, nou salye w, zanmi m, nou salye w. Pa gen pwoblèm, Wood, n ap salye Milo pou ou. Bwal mezi marinad la, wi. Lo kowosòl sa, ban mwen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kowosòl pou 60 dola. Sof mi yo pa ko mi. Ok? 9 kowosòl, Mona Leone, afè zangle imaj, afè pa m. Mona, nou salye w. Nou salye w, Mona. Ou lakay ou, cheri. Ou lakay ou. Ok? Li bon pou anpil maladi. Lè m di w sa, se pa jwèt non. Li rele Tibikos. Wi, Tibikos. Gon lè, gon moun ki te ban m 3 kowosòl. Sou vent, men yo pa janm mi. Gen lè yo keyi yo konsa yo pa mi. Yo pote yo nan zoranj. Sa, e pa t nan zoranj non. Nan lakou, nan gras la menm. Swa l pa rèd ou yo pote l nan zoranj. Sa yo rèd? Sa yo rèd, rèd. Ou pa atann yo kòmanse mi? Ala yè m keyi yo. Robinson, zanmi pa m, Robinson, nou byen kontan wè w. E sa fè nou plezi menn pou pase anba live lan. Bwa lo. Wi, ya. Donk, wi, bwa lo menn. Yon grenn vo kòb la, wi. Piyay kowosòl, Roby. Piyay kowosòl. Pou 60 dola, 9 kowosòl. La ti bagay, non? 9 kowosòl e pou 60 dola. N ap kontinye montre w kòman sa ye nan mache mèkredi a. Vwala, nou gen moun k ap vann mayi. Mayi, tout jan, tout jan ou bezwen, tout sa ou bezwen nan komin nan w ap jwenn li. Tout jan, tout sans, nan tout sans. Kòman w ye cheri? Nou la gason m, nou la. M kontan wè w doudou. Dakò. Ebyen, nou toujou nan komin Lèzanglè. Madam, mesye, nou prale, nou pral pase pou nou montre w lòt bò rivyè a pou moun ki te konn Lèzanglè byen. E nou pral nan espas, anfèt, n ap raple w ke mache sa a, paske gen anpil moun ki pa konn, ki kite Lèzanglè depi byen lontan, mache sa a yo pa konnen nan ki espas li toujou ye. Donk, mache sa a se espas kote baz lan te ye, lè yo t ap fè adoken nan komin Lèzanglè. Donk, yo te pran espas sa a pou yo kapab mete baz lan, pou yo prepare tout bagay, moulen wòch yo, tou sa. Donk, se la mache sa ye. E si nou gade plizyè kote nan mache sa, chak kote vann yon jan. Donk, ou wè la, nou antre nan yon espas ki vann bannann an gwo. Gade, si n gade, n ap wè plizyè rejim, plizyè rejim bannann. E se bannann an gwo, se bwa pen, moun sa yo vann la. Anpil bannann. Anpil bannann, anpil bwa pen. Zanmi m, achte w achte bwa pen sa yo la? Ki bò w prale avèk yo? Pòtoprens? Oh! Ki jan w pral fè pase avè yo menm pou rive Pòtoprens? Sou bato? Sa vle di ou riske la, si w ale jodi a la pou rive, pou fè kenpòt 3 jou nan wout wi. Bwè l. Si w santi w fèb, kage yon ti bikòs. Lè w leve nan maten, anvan w manje, bwè l. Men lè w ap pase nan bato a, fò w peye pou li tou. Pou 50 goud sèlman, vin pran youn. W ap kite m ale san w pa pran youn? Maladi pa nan jwèt non. Sèl sa m te ka di w, bwè l tande. Moun Pòtoprens toujou itilize bwa pen. Nan sans sa. Nan ki mache w al vann? Nan ki mache ou al vann yo Pòtoprens? Bon. N ale Sayira. N al Sayira. Ok, Sayira. Ey, ou menm ki gen zòrèy pou tande, tande. M ap prezante w yon bon ji natirèl. Li bon pou anpil maladi. Lè m di w sa, se pa jwèt non. E lè nou voye kamera nou pa isit, tou pre rivyè a, n ap wè se espas kote yo vann chabon pa sak, pa mamit, pa tòl. Ok? Rivyè a tou prè. Nan espas sa a, yo vann chabon pa sak. E n ap gade chak moun gen ti bourik yo. Anpil bèt, tout nan mache a la. E pou n montre w enpòtans mache sa a gen nan komin nan. Paske moun yo sòti, moun sòti Aken, moun sòti Kavayon, Okay, Pòtapiman, Okoto pou yo vin achte la. E lè nou vire la, n ap montre w ke si Leta te vle, gen anpil bagay ke li te kapab fè. Ok, se yon bèl espas, men malerezman li pa twò amenaje. Donk si Leta ta chwazi pou ke li fè mache sa a, E m sonje se majistra Jean Nadi ki te kòmanse fè yon bout lòt bò a. Nou pral gen pou nou montre w li talè. Ok? Si nou ta amenaje mache sa a, m panse ke meri Lèzanglè gen anpil kòb ke l te kapab fè avèk li. Bon, menm lè ke l pa amenaje l, m panse gen anpil moun, anpil machann nan mache a. Donk m panse mache a kapab ede meri a omwen reponn avèk kèk bezwen. Nou ap kontinye, nou ap pase tou prè, tou prè bourik yo. Wala, gen anpil bourik nan espas la. Anpil bourik, anpil milèt. Se bourik avèk milèt. Se la yo pakin yo. Donk sa se pakin nan. Se la pakin nan ye. Moun isit. Moun yo pa gen machin. Men yo chak gen ti milèt yo, ti bourik yo. Solèy la cho anpil wi la. Solèy la cho anpil, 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 anpil. Ann banm kout pye la non. Nou prale. Nou al tonbe nan lòt espas la. Espas kote yo vann gwo pen. Gade gwo pen. E gen yon lòt ti espas la se tabak ke moun yo bay anba a. Ban nou fè yon ti montre nou nan tabak yo. Nou remake pandan moun yo ap vann tabak yo, yo ap fimen tabak la an menm tan. E la ti tabak la fè. E la ti tabak la fè. Kòman nou ye, nou anfòm? E pa ou vin vann tabak la epi w ap fimen tabak la ankò? W ap fin fimen tabak la nèt wi. W ap boule lajan wi. Vwala, se la yo fè dil tabak la. Ti espas sa, èske nou pa bay ti katye sa yon non? Kote yo vann tabak la la? Ti katye sa, nou pa ba l yon non? Anba pye mango? Anba pye mango. Vwala, dil tabak la fèt anba pye mango a la. Se la yo bay tabak la nan mache a. Wilson, Wilson, n ap ba w mango lèwa talè cheri. N ap ba w mango lèwa. E nou pa bliye, nou pa bliye, nou kapab sipòte Zenglen Imaj, madam, mesye. Pandan ke n ap voye etwal nan live lan. Nou voye etwal, nou voye etwal nan live lan. Nou voye etwal nan live lan zanmi m, paske nou bezwen sa. Nou bezwen sa. Fè m, fè m. Nou bezwen sa, ok? E pa bliye, pa bliye, nou raple w ke, n ap raple w ke mache a vann tout kalite bagay nèt. Byen ke nou pako an vakans, n ap gade gen moun ki gentan ap pote mab pou moun. Gen mab an kantite, tout kalite bagay la nan mache a. Tout kalite bagay. Men moun ti wè pral pase pran nan mache a. Pou m ka pote pou bòs la. Ok. Voilà, sa kafe. Ou konn kote kafe? 85. Ti dlo de kafe sa 85 dola? Pran kafe a la. Madam. Pa ekri reta. Sa, y ap pale avèk, pale avèk li, men li, la bèt. Evite yo biznis an fè. Nou pa pran vizaj ou. Nou pa pran vizaj ou cheri. Ou pa pran vizaj mwen. Son live li ye. Videyo biznis mwen, se lajan w ap pote ban mwen. pou m vin fè biznis ankò, vin pran. Fò m pote lajan pou ou, cheri. Venus Kessy, mesye, Venus Kessy. Sa l fè a la ki bon pou ou? Li di bon mwen. Lajan. Lajan l ap pot ban mwen. Sa l fè a la la ka pou la. Zangle konn gen lajan. Zangle konn ba moun lajan. Moun ki bò ye? Moun ki kote w ye? Zangle konn ba moun lajan. Bon, ebe bò ap vann dè zangle. M ka vann dè zangle. Moun ki kote w ye, cheri? Moun ki kote w ye? Moun nan peyi a. Enben, moun ki zòn nan peyi a? M fèt nan peyi a. Ah, ou pa vle pale avè m? Se leve m leve m wè m nan peyi a, m pa konn ki kote m fèt non. Moun Lèzangle w ye? Wi, e Lèzangle m wè m ye. Ebyen, ok. Nou te kontan wè w, tande. Vwala. Vin, vin kenbe. Vin kenbe, vin kenbe. Pa ka vote l, monchè. Piti moune! Ou wè fanm nan son fanm ki pa ekri li. Kèt. Sa bèl wi menn pou gildiv nou. Sa se espas kote yo vann pèpè e nan mache a. Donk moun sa yo la se pèpè. Pèpè ke y ap vann atè a. Ok. Se pèpè ke y ap vann. Gad sa yo pou vann menn. E ou k fè yo oubyen w achte yo? Achte m achte. Achte w achte yo. Kòman? Yo pa gen menm pri menn? Non, chak gen pri. Chak gen pri pa yo? Chak rad yo gen pri pa yo. Klèven. Ah, Kreven, Kreven nou salye w. Nou salye w. E alò, nou gen moun ki mande m pou yo wè Mango Lèwa. Gen moun tou ki mande m e pou m ba yo wè machann pwason. Machann pwason yo. Nan ki zòn machann pwason yo ye nan mache a la? Ide. Ide, nan ki zòn machann pwason yo ye la? Se Fò Frislen, nou salye w. Ok. Nou pral montre w machann pwason Asline, nou konnen se yon ansyen machann pwason ou ye. Asline zanmi m, moun Zangle Imaj. E nou kontinye, nou voye etwal nan live lan. Madam, mesye, nou bezwen anpil sipò. Pa bon danse. Pozez-vous, trankil. E nou bezwen sipò, nou bezwen sipò nou pa etwal. Nou voye etwal nan live lan, nou prale montre w. Manman fè respè ansanm avè m tande, 500 goud oh Mezanmi. 500 goud sa? 500 goud. M ka ba li. M ba l pou mwen. Mwen ka ba li. 200 goud, tout kòb la. Manman l pa 150 goud? Bon, nou pral montre w mango Lewa yo talè. Ok, apre yon ti tan nou pral tcheke machann mango yo. Nou pral fè yon devire yon ti kote la ki tou kout. Ok, nou pral fè yon pase la. Tout sa se mache a, wi, madam, mesye. Mache an vrèman gran. Mache an vrèman gran. Ok. A chè anpil. A chè anpil. Gade la. M gen mare sa menm. Vwala, sa se espas kote yo vann bèl sandal, bèl chòt, bèl soulye. Ok. Tenis, soulye, jeans. Sa sa yo nan mache a, se la yo bay yo. Se la yo bay yo nan mache a la. Ok. Yo bay sa yo a gogo. E nou ap eseye. Nou ap eseye devire pa dèyè pou ke nou kapab al montre yo ti pwodwi lokal yo pito, paske se plis sa nou te anvi vann. Ricardo Destiny zanmi m. Ricardo, m konn sa Ricardo. Li fè w manje, men gwosè dada medam yo. Ricardo. Avanse la, w ap jwenn bon siwo ti Mèlin. Li fè w manje byen. Ricardo, byenvini man. Byenvini, n ap raple w ke, fòk nou di w ke espas sa a, donk se yon espas ki nan mache a, n ap gade ke li fème avèk yon fè. Donk espas sa a li gen yon pakèt pano solè ladan l, men se la a, ebyen, nou konnen yo konn pale nou de enèji pwòp ki nan komin Lèzanglè. Se yon konpayi ki founi enèji, ki bay kouran a santrevil la. E nou kapab di w, nou byen di w se santrevil lan sèlman. Sètadi li delimite nan rejis avan ke yo pran dig. E anba lagon pa ladan l, nan kas pa ladan l. Donk se sèlman santrevil la, enèji sa bay kouran. Men sa se la yo stoke bon enèji a. Donk se la pano solè yo ye, se la tout bagay yo ye. Se yon konpayi ki te jwenn sipò l avèk Leta ayisyen. Nou sonje Jovenel Moïse, ansyen prezidan an, te fè yon lòbi kote l t ap pale de enèji sa ke l gentan bay nan komin Lèzanglè ki te 24 sou 24. Bon, li toujou 24 sou 24. E li bay anpil sipò avèk santrevil la. Donk chak moun nan vil la toujou gen kouran. E kouran sa ke nou toujou ap fè djòlè pou li lè n pase yon lòt kote. E a 50 goud ou gen kouran. E kouran sa pa janm sispann. E kouran 50 goud pa w la kapab fini, epi lòt vwazen pa w la gen kouran, ou menm ou pa genyen. Donk ou gen dwa mete pou 500 goud, li fè w tan l ap fè w lan, li fini, epi lòt moun toujou gen kouran. Donk se vrèman bon, se vrèman apresye. Enèji pwòp ki bay anpil sipò avèk Leta ayisyen e pou yo kapab bay santrevil lan kouran sa. Emmanuel, Emmanuel nou salye w, nou salye w Christopher zanmi m, Christopher Maurice afè pa m. Sa se moun Zangle Imaj wi Christopher. Lè nou di moun Zangle Imaj. Nou pa ka pa wè Christopher ladan l. Ok? Christopher, kale kò patnè m. E Mona Leone, Christopher. Moun sa yo se moun Zangle Imaj yo ye. Herbie Leone. La famille Leone a, mesye Wilson Leone. Moun sa yo genlè pou Zangle Imaj yo te fè yo, mesye moun Leone sa yo. Gen Dimitri osi. Dimitri Leone. Bebe, kòman w ye? Donk, moun sa yo se moun Zangle Imaj ke yo ye. Ok? Donk, nou pral fè yon ti koub la pou ke nou kapab al montre yo ti pwodwi lokal yo toujou, paske gen anpil moun se pwodwi lokal yo yo renmen wè. Ok? Se pwodwi lokal yo anpil moun renmen wè. Kòman w ye cheri, anfòm? E moun ki anvi wè yon lo mango Lèwa la. Y ap fè l paske Ozana di m. M pral chèche yo pou nou. M pral chèche. M pral chèche mango yo pou ou. Ou kapab wè. E n ap raple nou nan komin Lèzanglè pou moun ki apèn monte anba live lan. Donk, komin Lèzanglè se komin sa a, se grenye kot sid lan. Donk se, lè n ap di grenye kot sid, petèt gen anpil moun ki sanble pa konprann. Lè yo di ke yo se grenye kot sid lan, se pa yon nenpòt non. Menm jan Ayiti te la perle des Antilles lan, nou menm nou se grenye kot sid. E, sètadi se zòn sa ki bay plis manje nan kot sid lan. Ok? Donk se la gen pi gwo mache tou. Moun sot tout kote pou yo kapab vin nan mache sa, Herby Dieudonné, e ki renmen travay ke n ap fè a. Maxon Dimanche, byenvini lakay ou Maxon. E sa fè nou plezi pou nou anba live lan. Wilson Léoné zanmi pa m. Machann pwason yo anndan, lè w ap pase bò. Ou ba machann soulye yo. Bon. Mango, mango lèwa, mango lèwa, mango lèwa. E nou fon ti chèche toujou nou. Kot yanm ou bay 60 dola pou li a? Sa? Men bal, oh, kòman ou ye cheri? Ou anfòm? Ou la? Enben bal pri non pou ka achte yanm nan. 20 dola. 20 dola. Ou di non manman. Gade kouman l rèd. 3 ti bout yanm sa pou 60 dola. Yo bay 20 dola pou li. Menm sa. Gade. Pa jete pou nou, ou pa wè? Ou pa wè? Konbyen moun ba w pou li? Konbyen m ba w? Yo, Wide! Konbyen pou m ba w makomè? Wide! Yo! Ki jij pi? M ba w 20 dola di. M pa ka ba w 20 dola di non. Enben di m konbyen pou m. 40 dola. Kote ti repè pou vini 10 dola kote a? Wide. Ou wè machann mango lèwa yo deja menm? Oh wi, men yon ti machann la. Pou moun ki t ap mande nou mango lèwa yo, nou pral bon ti machann la. Sa, kòman nou ye machann yo, nou anfòm? M ap fè yon ti filme lo mango yo. Gen yon moun ki anvi wè mango lèwa, sa fè lontan l pa wè l. Li mande m pou nou wè. Men sa, sa yo e mango lèwa toufe? Mango lèwa. Oh, nan pye? Oh! Sanble mango lèwa ki toufe wi. Kreve, m pa konnen, m pa t vle montre vizaj moun konsa. Ou konprann? Paske mwen pa mande yo, ou konnen moun yo anpil, mwen pa mande yo. Mwen jis filme l konsa. E sa k fè nou pa t vle montre vizaj moun yo. Vwala, Wilson, Wilson pa fè m pale ankò papa, men mango lèwa. Men li, men mango a. Konbyen lo sa yo vann? Oh! 4 mango pou 100 goud? Oh non, non, non. Oh! Tande menm. 6. E mwen sa, e sa nou pran pou nou manje a, mwen l gen. Oh oh. Ah, nou vann twò chè. Nou vann twò chè, nou vann twò chè. Wilson Leone, ou dakò menn? 4 mango pou 100 goud wi menn. 7 mango pou 100 goud li pa al achte. Yè swa, konbyen m achte lakay ou a yè swa? Ou pa t gade yo? Ou pa t gade yo? Men li pou 40 dola. Li al ba ou. Antouka, e ba mache non. Men m te jis mande nou pri l paske yè swa, yè swa m achte yon mango. Yè swa m achte. Jiska prezan m rete lakay la. Pa gen danje Ricardo. Ricardo pa gen danje patnè m. E gen yon moun ki te bezwen wè mango lèwa m te oblije montre li l. Bale, bale. Donk sa se, sa yo se gwo kamyon ki gentan ap tann machandiz yo la, chak moun k ap achte pou yo kapab monte Okay. Gen tou ki rive Gran Gwav avèk Leyogàn paske yo pa ka rive Pòtoprens. Konnen pou rive Pòtoprens, trafik sa oblije sispann. Kòman ye? Malerezman, sektè prive, leta ayisyen avèk gang, 3 zanmi sa yo fè yon sèl pou yo mete nou nan eta sa. Ok, sa se moun ki gentan anbale e mayi yo la, mayi avèk pistach, gwo sak mayi avèk pistach yo, pou yo kapab al vann swa Okay, oubyen petèt ale Pòtoprens pou y al peye pil kòb pou yo rive kapital. Donk, n ap pran direksyon centre ville la. Ok, n ap pran direksyon centre ville la. E sa yo se machin ki ap tann moun. Se machin ki ap tann moun. Pou yo kapab ale Okay avèk yo. Ok, ti papa dam sa yo. Lekòl sa se lekòl Petit Troupeau. Petit Troupeau lekòl. Lekòl Mèt Silyo. Ok. Ki apèn relache la. Yo. M bezwen fè, ou fè, m pa sonje kòman rele sa, yon ti shop, m pa sonje shop la, yon ti shop. Yeah, yeah. Pa gen nèg pou konnen la, gade se la. Ah, ok. Anfòm cheri, oh, kòman ou ye? Yo! Vanel! Vanel! Ann ale wi. Monchè, Nesly nou gen ase menn, nou gen ase menn pou nou ta viv bro. Lekòl gentan tèmine. Timoun, kòman nou fè tèmine bonè konsa? Tèmine a midi. A midi nou tèmine? Wi. Kilè nou tèmine a midi? Chak mèkredi oubyen chak jou? Chak jou, wi. Oh, oh, nan ki klas ou ye menm? Nan katriyèm ane a. Kijan ou rele? Mwen rele Lubin Odens. Nan ki zòn ou prale la kounye a? Paske nou wè w apye, ou sòti lekòl ou tèmine, ki kote ou prale la? M pral dan yon timoun kay mama. Oh, lekòl kay mama? Wi. Yon lekòl kindergarten? Wi. Ok, se ti sè w oubyen frè w? Yon ti sè m. Yes. Ki, nan ki, apre, ki kote ou prale? Apre m pral kay Senjou. Oh, ou sòti nan zòn kay Senjou? Wi. Pou al kay Senjou, ki kote ou pase? M pase la. Epi m al kwaze pa. Pase bò mache a? Wi. Bò kay Jilyo, ou pase nan Rejis? Wi. Apre sa, ki kote ou rive pou vire pou rantre kay Senjou? Lè w rive bò lòt bò kote kafou pou antre bò kay Manyolika. Oh, ok, ok. Ou vire agoch? Wi. Ou antre? Wi. Ok. Ebyen pa gen danje menm. Lekòl la, nou lage aprè midi, maten an nan ki klas maten an rive? Nan sizyèm ane. Rive nan sizyèm ane? Wi. Men aprè midi a gen lòt klas ladan l, setyèm, uityèm, nevyèm? Wi. Li sot nan setyèm. Yo menm, yo menm se aprè midi yo vini? Wi. Ok. Mèsi. Wilson Léoné wè ki rezon ki fè lekòl la lage le maten an menn. Lage midi a. Oh. Pa si se ou non menn. Hop, hop, hop. Gade m pa gade w menn. Asline la menn. Asline ap swiv live lan la. Asline Martyr. Asline, Asline, a pitit gason m t ap pale la. Asline Martyr ki anba live lan. E pou moun ki sonje kay Ti Pòl, donk se nan kafou sa ke nou ye. Nou ap devire, nou nan ri Bradchen egzakteman. Nou rantre nan santrevil lan la, kote nou pral fè w viv e kèk ri nan santrevil lan, jiskaske nou rive lakay nou. Donk, nou nan ri Bradchen, n ap desann. N ap desann nan ri Bradchen. E, ou konnen, se toujou nan komin Lèzanglè, komin santi bon an. Epi Leone, ti mesye poze. Komin santi bon an. Komin serye a. Ok. Donk, se la nou ye la. Ok. N ap desann. Live. Ou konnen nou live. Ebyen, madam, mesye. M ap filme. M ap filme. Ey. Non. Atis Abnol, Atis Abnol nan ling nan. Atis Abnol, ou sou Zangle Imaj Media, men. E media tout peyi a. Nou remake w ap travay la, w ap travay, nou an dirèk la, ou santi genlè fini la menm. Bon, nou pa fè reklam pou sa k ap fèt la non, men n ap fè reklam pou Atis Abnol. Donk, Atis Abnol, nou konnen se yon nèg k ap milite anpil nan komin nan, ki ap bay bon sèvis, k ap bay bèl kout plim, e bon dizay, men. Abnol, ou gon pakèt moun la ki anba live lan la konnen w, Wilson Léoné konnen w, e Louis Jean Yvon konnen w menn, François Jonathan konnen w, Crévin konnen w, Herby Léoné konnen w, moun sa yo la menn anba live lan y ap swiv ou la menn k ap frape. E nou p ap montre sa ke w ap ekri a paske nou pa vin fè, non, nou pa vin fè reklam pou moun nan, m pa bezwen konnen sa l ye. E nou konn, ok, ok, n ap montre, n ap montre anba a men nou p ap montre non an. Ok. Pa montre, se menm bagay sa l ye. Vwala, se Abnol k ap frape. Sa se nimewo telefòn atis lan. Non. Sa pa pa w la? Ou pa ko ekri pa w la? Ou pa ko ekri? Telefòn biznis lan. Ok, biznis lan. Ok. Atis la vle montre nou. Bon, montre moun yo. Se atis Abnol k ap frape. Depi lontan, nou konn sa nèg sa vo nan komin nan men. Nou konn sa l abitye fè. Ok. Pifò travay sa yo nan komin nan, se misye ki fè yo. Donk, se atis Abnol ki ap frape. Yo, Abnol men, se te yon plezi men. Ah ben, ok. M kontan wè w, papa. Ok, Gary. Yeah. Nou toujou nan ri Bwadchèn, komin Lèzanglè. Nou nan ri Bwadchèn, n ap desann. PDG! PDG, voye ti dlo glase pou nou, PDG. Mèsi, mèsi. Bon, m di m pa genyen. Si m di m pa genyen, kote m pa genyen, yon ti anndan gade. E si w te gen yon emisyon? E si w te gen yon emisyon? Nou pa ta bezwen dlo pou ta kite nou swaf nou an. Mwen an dirèk la, mwen an dirèk, mwen frape. Vwala, zanmi entènot Zangle Imaj Media yo, e Ricardo e Destine, ki pa wè atis la depi byen lontan, Renat, Renat Benjamin. E nou kontan wè w anba live lan, Renat. E Jonathan, ki kontan travay ki ap fèt lan. Nou prale tou dwat, nou toujou nan ri Bwadchèn, kote nou pral desann pou nou tonbe nan ri Kònè. Epi pou nou monte, pou nou pase bò kare mache. Ouzi, e pa kounya, enben bòs la pat la? E bòs la pat la. Vwala, gen anpil lekòl ki tèmine. Lòt lekòl sa nou wè k ap vini an se lekòl Seba. Donk se Seba ki gentan tèmine. Nou konnen lè mèkredi sitou, timoun yo, yo lage yo pi bonè wi lè mèkredi. Mèkredi ak vandredi. Paske mèkredi nou konnen nan komin nan se jou bese leve li se jou jou lajan. Donk anpil moun apre lekòl, y ale brase pou y al fè ti kòb yo. Y al achte, y al vann. Frè m. Donk se sa k fè nou ka remake ke lekòl la yon ti jan lage bonè la. Ok, nou egzakteman. Oya, oya, oya. Nou egzakteman nan ri Kònè la. Nou vire nan ri Kònè. Nou kite ri Bwadchèn, nou vire nan ri Kònè, kote nou pral pase. Nou. Nan ri Kònè a, nou pral pase bò kare mache. Nou pral pase bò kare mache la. Sa se kay Dodo, Dechen Dodo, ki desede sa gen anviwon 3 zan depi ke misye desede. Ok, nou nan ri Kònè. Alò, ri Kònè. Ri Kònè. Ri Kònè. Lè nou devire la, sa se ri Sentàn. Ri Sentàn ki pase kay Mesye Paul. Ri Kònè ki al devire, ki file tou dwat, ki pase devan kay Mesye Patrick. Ok. Pou moun ki sòti Lèzanglè depi byen lontan. Wi, pou moun ki konn Lèzanglè tou. Nou pral tèmine live lan la, wi, apre yon ti tan. Christopher, nou salye w. Christopher, ki zanmi pa nou, e ki toujou la avèk nou anba live lan. Ok, sa se kay Mesye Patrick ki nan ri Kònè. Ok, Advantis lan tou pre a la. Lòt bò a la. La, nou devire la, nan ri Sen Jozèf, ki se ri Zangle Imaj. Wè, si w pa konn, si w pa ka di ri Sen Jozèf, ou mèt di ri Zangle Imaj. Ok? Sa se ri Zangle Imaj. N ap gade gwo kay ki pi ba la, ki se kay Madanm Sonson. N ap ba yo likid. Wi, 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 nou liye cheri. Ala, se kay Madanm Sonson n ap gade la. Èske gen moun ki sonje kay sa? Nou pa ka pa sonje kay sa. Se toujou yon referans nan boulanje, nan krèm ti kawòl, nan mant, yon seri de bagay. E Madan Sonson te toujou fè diferans. Donk, se la kiben yo te konn ye lontan lè gen blan kiben ki vin lopital la, doktè yo. Donk, se la ke yo te konn ye. Vwala, nou konnen gen anpil moun ki anba live lan. Men, malerezman, nou pral oblije tèmine live lan. Paske, nou live depi byen lontan. Nou pral oblije tèmine li. Ok? M panse ke m ap re live ankò nan yon ti tan. Petèt demen oubyen apre demen. Ok? Oubyen si nou ta bezwen nou fè yon ti live ankò, di nou kisa ke nou vle wè epi kite yon kòmantè non. Kite yon kòmantè epi di nou kilè pou nou live epi kisa nou vle wè. Nou kapab pale avèk mwen. Zangle Image pou nou li ye. An nou panse Zangle Image pou mwen li ye. Oh, oh, sa l ap fè konsa la? Fò n lave sa. Sa se kay madanm Sonson. Moun ki sonje kay madan Sonson. Zanmi entènot Zangle Imaj yo, sa se kay madan Sonson. Louis Jean Yvon, sa se kay madan Sonson. Sa fè m plezi, Louis Jean. Ricardo, zanmi m. Yeah. Donk se kay madan Sonson. Mwen wè youn nan nou pa kite oken etwal anba live lan. E m panse ke sipòte live lan avèk etwal se sipòte Zangle Imaj. Ok? Donk pou nou kontinye fè sa n ap fè a, nou pa bliye. E si nou gade dènye entèvyou ke nou fè yo, yo se nan dè espas ki vrèman rekòmande. Donk nou gen yon dokimantè ke n ap lage 18 me. Dokimantè sa a, se yon dokimantè ki baze sou Madam Ludger. Nou konnen yon pakèt travay ke Madam Ludger fè nan santre vil lan, fè nan seksyon kominal yo. Madam sa a ki te konn fè lekòl e depi lè ke l ap touche lemwa se 12 goud. Alò, 60 goud li te konn touche. Jiska prezan, Madam Ludger toujou egziste nan komin nan malgre li mouri. Donk, se gras avèk zèv li yo ki fè l egziste. Donk, nou gen rezon pou ke nou prepare yon dokimantè, yon fason pou nou kapab pèmèt aske anpil moun wè enpòtans li epi wè sa l pa t ko fè yo nan komin nan. Sentil Franzi. Sentil, depi gen posibilite, toutotan ou ka vini, se vini men. Jonathan apresye. Mèsi anpil zanmi m, n ap toujou fè sa n ap fè a e nou p ap janm kanpe. Maurice. Maurice, mèsi patnè m, mèsi zanmi m, mèsi. Mèsi Christopher. Christopher, e alò mwen remèsye tout moun ki te anba live lan. E Gregory Clermont zanmi m, sa fè m plezi. Gérald, alò Juline Espérance. Nou gen Renat Benjamin ki te anba live lan. E la famille Léoné te an gran nonb anba live lan. Nelson Elis, patnè pa m. Ki te anba live lan, Louis Jean Yvon. Nou remèsye tout moun, mèsi pou prezans nou, mèsi paske nou te la, Maslin Léger, Maslin. Maslin papa, ou kache men. Ou kache patnè. Ok, ou kache, fèt atansyon Nesly. Nesly ou la men. Mèsi tout moun, sa fè nou plezi, m te kontan avèk nou. A la pwochèn.